La, m poko vann menm non mesye. Mesye, nan lè sa la mesye, e nan lè m konn gentan vann la pou m manje, jan m wè a la mesye, blòdè poko pran anyen depi maten non mesye. Kèt si m pa vann la m gèlè pap manje, si m, lè m konn vann la bon m konn gentan leve bonè la m al nan ti pate a la bon jan m wè a la li gentan solèy gentan kouche la m gèlè m pap manje non. Si m pa vann la m gèlè pap manje paske ti papa la pa ban m pou manje mesye kèt. Mesye, granmoun nan antre sou mwen. Doulè, menm mache m pa ka mache, se lè m te jèn. Kèt, kiyès k ap rele m la? Woy! Hey! Ah, ok. Telefòn nan tèt anba. Alo cheri. Kijan w ye? Ah, ok. Ou lakay la la? Wi cheri, tann mwen. Wi, tann mwen cheri nan. Wi, tann mwen. Wi, aswè a la cheri, nou pral day! Byen day! Donk, ou pa konnen m renmen w atis klap wi. Ou pa konnen atis klap renmen w, renmen w anpil wi cheri. Ah, ok, ok, ok ti manman. Ok. Ah, mache m ap mache la, doulè fè m pa ka mache vit. Ou wè sa m di w la? Doulè fè m pa ka mache vit. Wi. Kisa di m fè pou ou? Ok, yon ti pap padap. Ok. M ap mete l pou ou wi. Wi, ou konnen m renmen w. Ou pa konnen m renmen w? Ah, ok. Ou pa mete di m pou kantite m mete cheri. M ap mete pou kantite m vle. Paske se madanm mwen, se ti nègès mwen, m renmen w anpil. Wi, e ti nègès mwen ye wi. E m fè w konfyans, ou p ap bay nan bagay la. Bagay mwen an wi, non m make sou li. Non atis klass make sou li. Wi, kraze madanm mwen anfòm, madanm mwen bèl. Avè yon kafe m ap gad madanm mwen cheri. Mwen madanm mwen, ayayay. Madanm mwen wo, madanm mwen wo. Wi, madanm mwen wo. Tankou yon mab. Ok, m pral met papadap la pou ou cheri. Ok. Ok ti manman m. Ti manman m cheri. Ok. M pa wè non. M pa wè. Ah ok oh bon banm met papadap la pou madanm mwen paske ou konnen m renmen l anpil kote m pral non machann papadap la ye banm kote m pral non machann papadap la non oh bon kote m pral non machann papadap oh gon ti jennonm gon ti jennonm m konn wè anba a wi ok m pral kote. Lari an la mesye, m poko pran anyen mesye, fò m peye sòl, m poko vann pou anyen, e fò m peye machin pou m al lakay. Hey! Mwen mele nèt, bon jan mwen la, bagay yo di mwen la nèt. Bagay yo di, non? Enben, m reziye m, genlè pito, prefere m te ret lakay mwen, m dòmi, prefere m te ret lakay mwen, m dòmi mezanmi. Depi maten m nan lari a, gade eta m, bon lè sa fò m ta gentan benyen bagay. Salut ti papa. Oh, salut, mèsi Bondye. Bon, pè a, sa w pran la pè a? On grandèt tankou w, m salye w. Kounye a w ap di m pè a sa m pran la. Non, eskize wi pè m, eskize wi bòs la. Di m non, èske w ap pran ti papadap? Fè m jwenn ti papadap la pou pè a. Non, m ap pran ti papadap, men jan w pale avè m la, e kòmsi w pa respekte m. Se yon grandèt mwen ye wi. Eskize m wi pè m, m trete w jan, m trete w jan mwen ye, men pantalon, fòm pantalon, kòl. Eskize wi si w wè m manyen kòl ou, paske m pa vle derespekte w. Ou pa bay 2 goud papadap? M pa bay 2 goud papadap bòs. M bay pou 25 goud, 100 goud. E Digicel ki di w pa bay 2 goud papadap? Wi, Digicel di m pa bay 2 goud papadap. Lè m fini tou lè m bay 2 goud papadap, m pa fè benefis bòs la. M pa bay 2 goud papadap. Ala degadèz papa. Sa pran m pou 25 goud. Non, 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 ti jennonm. Mwen pral grandou sou mwen, fò nou ka nou pèdi ray. Bon, yon pò e, e le pò e. Poze w, poze w papa. Le pò e, yon le pò e. Ou pa bay pou 25 goud papadap? M pa bay 25 goud papadap pou sa. Ala degadèz papa, m mele wi. 100 goud. Gade, m pa bay, ou pa bay pou 50 goud papadap? M pa bay pou 50 goud. Ala degadèz papa, mezanmi wo m mele wi. 100 goud, 100 goud. Gade, m pa di m poko pran anyen non pè. Wè, ou te ka papa m. Avèk sa menm lè m ap di w pè, lè m di w pè ou fache, men le pò e, ou te ka papa m. Ou pa bay, ou pa bay. Ou bay pou 100 goud? Ok, m bay pou 100 goud. Ok, men, se pou m telefòn nan pou mete nimewo a wi. Oh. Kòman m bò telefòn? M ap mete pou kò m paske gen kowona, m pa ba w, m pa ba w, m pa ba w telefòn, gen kowona. Telefòn, m pa vle li. Ti jennonm, mwen pa vle nimewo m vante, m pa vle nimewo m pran. Kòman nimewo a wè li vante a? Oh! Bon m di w bagay pè a, wè, m pa nan pede pale ansanm avè w. Dayè gen kowona yo di fò moun fè pridan, telefòn mwen pa pral nan men w. Ban m nimewo a m mete l pou ou. Bon nimewo a pou mete l mwen? Wi. Bon nimewo a pou mete l mwen? Wi. Bon nimewo a pou mete l mwen ti papa, pa kite nimewo m vante, pa kite nimewo m pran. Kòman ou pral vante a? Bagay sa, bagay sa, ki bagay nimewo vante sa w ap di a? Bagay. Ou tande ti papa? Sa w ap di a pa gen plas li la. Pase wè nimewo m sèl mwen ak madanm mwen ki gen nimewo sa ki konnen l. Tande ti jennonm. Pase m wè w, ou wè mwen, w ap di m konsa m gen lapè a. Bagay sa se pou di, se pou di moun ki gen mal. Bagay sa se bagay pou di, pou te di moun ki mal bò elvasyon. Ou tande? Pè a, w ap fè m santi m pa nan lapè a. Non, tande. Bagay sa, se bagay pou di moun ki te mal bò elvasyon. Kòman? Bagay sa m di w mwen pa genyen m respè antanke grandèt. Bagay sa se bagay pou di moun ki te mal bò elvasyon. M ap ba w nimewo m nan. Pa kite nimewo m nan pran lè, pa kite nimewo m nan pran. Bay nimewo m sa, se nimewo madanm mwen avè m ki papa. Ok? Ban m nimewo a pou ou. Nimewo a se 666. Kòman? Nimewo m nan mwen m di w se, oubyen nimewo m nan pran lè. Nimewo m nan se 666. Kòman 666 la? Egzakteman ki papa. Mwen masisi ye. Oh. Gad yon ti jennonm frekan. Apa w tande m masisi papa.